fè m di w, levanjil pa jwe ak levanjil, tande. Zafè alelouya, pa jwe ak levanjil. Paske levanjil le amèn, lekòl pa ka ba w levanjil, klas ou fè pa ka ba w levanjil, nivo klas ou pa ka ba w levanjil, lajan, alelouya, lajan w genyen pa ka ranplase levanjil. Levanjil se levanjil. La parole de Dieu c'est la parole de Dieu. Jèn gason, m ap pale avè w, ou menm ki di w ap gen tan pou Bondye, ey, ou konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen k rete. Sa k di w aprè demen? Sa k di w aprè demen? Mes chers bien-aimés, jèn gason mouri. Manman tonbe nan regrè. Men m ap lapriyè pòdyab nan katye a, m pa ka fè anyen paske yo pa kwè. Non, lapriyè pa konsa, fò w kwè. E pa mwen menm k ap geri w, men se lafwa w. Se si w pa kwè, m pa ka fòse w kwè. Epi misye mouri. Epi m al preche papa levanjil. Papa di, timoun ou ye, nan men m ou fèt, al preche papa w levanjil. Mesye, papa sa vin malad tou, vin gon doulè. Ou konn sa pi grav la? Misye vin gon gwo doulè. M nan katye a, m ap tande gwosè doulè misye. Misye vin rive nan moman. Misye menm manje sa l jete a. E grav. E pa istwa m ap ba w. Bòkò a manje sa l jete a. Epi yon pati nan kò l pouri. Sa fè m di w levanjil pa jwe avè l. Ou ka jwe ak moun, men levanjil pa jwe avè l. Pa jwe ak levanjil. Misye gon bòk pouri. Monchè, yon sèl lè m sonje m te parèt devan misye. Lè m fin parèt la, m pa ka manje anyen ankò. Kè m bouche. Se eta maleng mwen misye genyen an, m pa ka sipòte. Aprè misye rele m pou m ba l levanjil menm. Epi lè misye, epi yo di m nan katye a, paske m pa t la. Misye ap mande levanjil. M pa t la. Ou tande? M pa t la. Men gras an di a Dye, Bondye fè l jwenn levanjil la wi. Men anvan misye ale, misye manje sa k sot nan bagay li. Pa jwe ak levanjil, jèn gason. Levanjil se yon bagay ki sakre li ye. Mes chers bien-aimés, Laza, donk, eskize m, Jase, li pwofite tan. Yonn nan bagay misye k fèt enpòtan. Donk lè w rachte tan gon bagay ou dwe konnen. Premye bagay, alelouya, misye fè yon sòt de restitisyon. Misye restitiye. Paske il était le collecteur des impôts. Misye t ap travay nan kesyon DGI. Nan kesyon bagay sa yo. P ap pa gen magouy. P ap pa gen kòb ki pase ilegal. P ap pa gen, amèn, p ap pa gen bagay misye met anba men l ki pa pou li. Lè misye konvèti tout bon vre, lè Jezi antre kay misye, epi misye di, Mèt, m prè pou m remèt, alelouya, pou m vann mwatye m genyen, pou m ba l pòv. Sa fè m ap di yon moun, amèn, ki di, ki peng, li poko konvèti. Li poko konvèti. Depi w di w peng, moun ap mouri sou sa w genyen, ou poko pou Bondye. Gen moun se pou lajan l ki pou sove moun, l ap mouri. Se m ap mande mesye, a ki kè? A ki kè? Ou gon pakèt lajan k ap gate nan bank. Epi gon pakèt malere, grangou ap touye yo. Sa w pral di Jezi nan tan k ap vini yo? Sa w pral di Jezi, mesye? Nou pa janm al wè, nou pa janm fè pataj. Jodi a la m ap di legliz, se pa nan bouch pou n pale, men se nan aksyon. Nou preche vre, men nou pa fè aksyon. Mes chers bien-aimés, m p ap rantre nan tout detay, men m ap konseye w pou rachte tan. Gen yon madam, yon madam ki fè 12 an, gon maladi k sou li. E lè m li tèks la, madam sa ki se fanm de 12 an, maladi de 12 an, yo te konn pale l de levanjil. Men li te di l pa t gen tan. M li tèks la. Paske, kòman m fè lè m ap gade lespri tèks la? Li di, madanm sa a, yo te konn pale l de levanjil, yo te konn pale l de Jezi, men l di l pa t gen tan. Ou konn poukisa m wè sa? Se paske lè l fin gaspiye tout sa l gen nèt, epi l raple l. Li raple l. Sa fè m ap di w jodi a, levanjil se sèl baryè w pa ka travèse konsa. Depi w antre, fò w rantre. E si w nwi l, si w pa rantre, l ap peye w. E se bagay ki pa dwe rive w. Pito pa janm fèt, olye w mouri w pa konvèti. Se yon gwo bagay mwen di la. Pitit ou pa t janm fèt. Men lè fanm nan gade l gaspiye tout kòb li genyen. Maladi pa ka trete. Alelouya. Epi fanm nan pa ka sou moun. Paske selon lalwa mozayik, lè yon fanm, sèlman fanm nan gen règ li, se te mete l nan kwen. Sa pa t sou moun, m pa di w se 12 an l genyen, avèk yon maladi, yon san k ap vèse sou li. Pa mande m koze, fanm nan pa gen bòn odè sou li. Amèn, alelouya. Lè fanm nan ap deperi sou pye, amèn, alelouya, fanm nan vin gen konsyans. Amèn, li raple l, yo konn pale l de yon nonm. Amèn, sa fè m di w levanjil, ou mèt jete l kote w jete l la, w gen pou w al pran l. Èske w dakò avè m? Gon mesye, amèn, mesye a chak jou, lè l pral nan twalèt, li pran paj Bib la, l siye fès li. Lè misye ap mouri, l tou dèyè l bouche. Ay, misye mouri dèyè bouche. Sa vle di, amèn, amèn. Levanjil se yon bagay sakre li ye. Lè fanm nan wè pa gen lavi pou li, fanm nan di, fanm nan met kò l deyò. Pandan fanm nan, alelouya, pandan fanm nan met kò l deyò, pawòl la di premye bagay, amèn, gon foul, amèn, Jezi nan mitan foul la, sa fè m ap di w gen bagay pou jwenn, fò w fè yon vyolans, èske w dakò avè m? Fò w bat pou rachte tan. Lè fanm nan wè Jezi nan foul la, amèn, fanm nan te ka, amèn, yè l te ka konn wè Jezi pou kont li, men jodi a se anndan foul li wè l, sa fè m di w pwofite tan jodi a, paske pi devan l pral pi grav. Lè fanm nan wè l pral mouri, epi fanm nan di, amèn, alelouya, l ap touche ke wòb nonm sa, men vin gen difikilte. Amèn, premye bagay, mesye lalwa yo, nèg lalwa yo pa dakò, selon lalwa mozayik, si nèg yo ka, amèn, ta kwaze fanm nan k ap mache sou moun, y ap lapide fanm nan, y ap touye li. Men fanm nan di, nou mèt touye m, m ap touche ke wòb nonm sa, nou mèt pale m mal, m ap di w gen bagay pou jwenn, ou pa bezwen pè pale m mal, èske w dakò avè m? Menm si moun ap pale, sa y ap di pa ka touye w, paske gon moun vle tou, amèn, ou te gen detèminasyon. Fanm nan di m ap touche li, pawòl la di, alelouya, fanm nan fè yon estrateji, epi l touche Jezi, amèn, menm kote l touche l la, amèn, alelouya, Jezi di mesye, alelouya, amèn, gon moun ki manyen m, sa sa vle di, amèn, Pyè, lè Pyè, alelouya, lè Pyè tande Jezi di sa, Pyè di, Mèt, poukisa w di sa? Se nan foul ou ye. Jezi di, ey Pyè, gon moun ki manyen m, moun ki manyen m nan, se pa, alelouya, se pa moun ki vin pèdi tan, se moun ki rachte tan li ye, se moun ki manyen mwen nan senyeri mwen, li manyen m nan grandè Bondye mwen, li, ayayay, li manyen m nan pouvwa, amèn, redanmtè mwen, ayayay, sa fè m di w, amèn, wi, legliz, amèn, legliz la kote w ye a, fò w fè diferans. Tout moun k ap chante, men tout moun p ap chante menm jan. Gen moun k ap chante, li chante pou chante. Men ou menm fò w chante pou jwenn Bondye. Èske w dakò avè m? Fò w chante pou jwenn Bondye. E gen priyè k ap fèt, yo fèt an ven. Men ou menm lè w priye, fò w bat pou priye Bondye. Alelouya. Sa fè m damou pa gaspiye tan. Yon tan kote malfektè ap pran degre. Jodi a tout ti jèn gason, m pa konn isi a kòman l ye, yo nan malfektè. Ti jèn gason nan simetyè ap chache pwen pou bay boul bòlèt. Yo vin malfektè, yo vin mechan. Enben, ou menm jèn gason k legliz, fò w kòmanse maksimize. Fò w dakò rete dans la parole de Dieu. Paske ou p ap ka goumen ak malfektè avèk fòs ou. Men se pa la puissance de l'évangile. Paul di, amen, l'évangile c'est une puissance pour le salut de quiconque. Alléluia. Levanjil ka fè wout ba w pase. Wout manman pa t fè ba w pase. Mes chers bien-aimés, m raple m, pou m te antre Nassau, Bahamas, li pa t fasil, se Nassau mwen rankontre doktè la. Se pandan nou Nassau, pandan m Nassau, epi m rankontre l. Pou m te antre Nassau, donk pou m te vwayaje, se yon bagay ki te difisil. Men m se yon nonm ki konn pase tan mwen dan lapriyè, paske m raple m, depi nan klas nevyèm ane jiska a linivèsite, donk nou te pran priyè kòm yon eleman ki te kapab ede nou moute. Epi pou ke mwen te antre, donk, alelouya, se pandan m dòmi, epi gon moun, gon madam ki parèt devan m, epi l louvri pòt la, li di m, "Bienvenue aux Bahamas." Epi lè m gade, epi menm kote l fin di m sa, epi je m klè. Epi nan semèn, kèlke jou, papa m, pandan l andeyò, se yon kiltivatè l ye, l ap travay. Kote l ye a, l ap fè jaden. Epi pandan misye kote l ap dòmi an, epi gon granmoun ki parèt devan l. Li di w gon moun nan fanmi w k ap vwayaje. Gon yonn k ap vwayaje. Papa m di kiyès? Li di yonn nan mesye yo. M se yon jimo. M se yon jimo, m gen frè m jimo, li se yon pastè depi Akayè. E nou òdone 24 avril, donk, 29 avril 2024, di kote de Petyonvil, pou legliz dak a, legliz rachte de Mayis, depi Akayè. Donk, frè m nan, li se pastè Akayè. Epi, papa m menm kote l jwenn rèv la, epi l kouri sou tèt nan maten. Li vin jwenn manman m, li di, manman, m gon moun nan fanmi m k ap vwayaje. Se pi gwo kado pou li. Epi manman m di, kote w jwenn sa? Li di, men sa yon granmoun di m. Men se mwa pa pase. Pandan m chita yon kote, epi telefòn mwen sone. Se pa rèv. Epi gon madam ki rele m. Madam nan di, èske w vle vwayaje? Èske w vle antre Nassau? Levanjil ka trase chemen pou w pase. Alelouya! Levanjil ka fè chemen pou w pase. Sa fè m ap di jèn gason k ap tande m. Se vre, amèn, m se yon enjenyè. Peyi m pa ofri m anyen. M deyò. Mesye, amèn. Se vre m gen lisans, men fò m gen parenn, fò m gen marenn. Men m fouye m nan Bondye. Paske Dieu dit, venez à moi vous tous qui êtes chargés. E di nan pawòl li, de la poussière de la terre, il retire le pauvre du fumier, il relève. Sa vle di Bondye ka leve w, èske w dakò avè m? Sa fè m yon nèg ki entèlijan.